mesdemoiselles, messieurs, bonsoir et bienvenue à ce bulletin spécial d'information. Nous venons d'apprendre le démantèlement d'un nouveau gang à Port-au-Prince par la police. Selon l'inspecteur Wesley Lisquet qui dirigeait cette opération, ces individus feraient partie d'un réseau extrêmement actif basé à Delmas 48. L'un des membres de ce gang serait Don Kato, chanteur vedette du groupe Brothers Passy. Cette arrestation a provoqué de vives émotions dans le milieu artistique. Oh oh. Don Kato mechan anpil. E kaka sa w vin regle anndan palman? E sa w vin regle la? M tande ke gen anpil rimè, anpil pale anpil k ap fèt sou zafè sa a, depi ke lapolis fin apreyande yon sèten Don Kato ki fè pati yon gang k ap bay pwoblèm nan popilasyon an e ki ap opere tanbou batan nan zòn Dèlma a. Fòk mwen di a klè pou tout moun, nan jan de sitiyasyon sa a, ki veritab wòl e atribisyon lapolis? Lè nou menm, aprè tout risk, aprè tout difikilte mete tout polisye nou an peril, nou rive demantle yon gang, zafè a pa sou kont nou ankò. Djòb nou rete la. Mezanmi m sezi, m poko janm sezi konsa. Sa w di m la a? Bonjou tout moun. Ah! Dèk yon endividi franchi baryè prizon lapolis la, li pa sou kont lapolis ankò men l sou kont lajistis. Se pa nou menm pou ki detèmine si wi ou non endividi sa a li koupab de yon tèl ak ke yo repwoche l, men se lajistis ki dwe fè lè swit nesesè pa rapò a sa yo di sou endividi sa a. M tande ke genyen anpil rimè k ap fèt sou zafè konplo, fòk mwen di sa pou tout moun, nou menm nan lapolis nasyonal la, nou pa rantre nan jan de absidite sa a. Se yon sèl bagay ke nou ka di nan jan de sitiyasyon sa a, nou gen devan nou la 13 ka de kidnaping, e pami 13 ka de kidnaping sa yo, gen 4 ki fèt pa gwoup sa a e Don Kato ladan l. Don Kato ou mechan! Don Kato ou mechan! Don Kato ou mechan plas ou pa la! Tounen al chante, al chante kòm fo rastaman! Al fout fimen!